What is your name? Ou menm w ap reponn, you reponn, My name is Auntie. Ou non pa m. Lè w ap mande yon moun yon kòb. Give me, give. Oh, mesye, kore l ye kounye a, hein? Sa w di m la? Sa k gentan pase la? Non, dezole, mesye. Tout yè swa nou ansanm e Lamine ap bay konn ap di. Eben, yè swa m pa t konnen, jodi a m resi konnen. Kounye a, e kore l ye kounye a. Wi, paske nou pa konn bagay la, mesye. Kisa l ye la? Oh, Biden lage yon bagay, aplike ap aplike pou mwen. M pa Sa w di m la? Alò, si kontan jwenn moun ki aplike pou ou, mesye. Oh, m pa nan bay nèg ni lamen, m pa nan manje kay pèsòn moun. Eh, gad on pawòl, mesye. Se grangou, m ap ret grangou, baz. Ti gade ti mesye. Paske, m ap tou pran nimewo nou, mesye, epi M Ebyen, kounya sa k pase la, kon a di dènye vag la, w ap pran vag kanaval la avè nou, menn. Oh, ane pase nou pa t al nan kanaval non, papa. Mezanmi, menn. Nou pa t al nan kanaval ane sa e. Sa vle di nou envite m nan kanaval? Nou envite l, mwen menm al nan kanaval ane sa? Non monchè, m pa pral nan kanaval ane sa monchè. Non monchè. Joe Biden ap fè yon jan pou okenn moun pa al nan kanaval non. Sa w di m la? Se pa pou Joe Biden. Sa k rive m nan kanaval pou m al? Oh, sanwont m ye mesye. Oh, m sonje mesye m fè premye tou an dèyè cha djakout lan, beng. Ou te dèyè cha djakout la tou? Wi, byen pase. Ou te nan kreyòl wi? M te nan kreyòl la. M pase nan cha T-Vice lan. Dèyè cha T-Vice lan. Pase devan palè, Sa w di m la? Devan Rex. Nèg e kou y ap pran, pran bwa, pran bwa. Manman! Nou konn e nèg k ap souke pekto yo a. Oki James, Oki James. M te dèyè cha nèg sa yo. Eben lè m fin fè pakou sa a monchè, lè m ap chèche tèt mwen m pa ka jwenn tèt mwen. Nan gyèt mesye! Misye pran plezi a twòp. M pa, non monchè, tèt mwen koupe. Tèt koupe w di nan wi. Bon m di w m al lakay mwen san tèt. Manman! M al lakay mwen san tèt mesye. Mwen vin jwenn tèt mwen aprè 3 mwa akoz yo pibliye sa nan Le Nouvelliste, gon tèt k ap sikile k pa en mèt. M te tande sa. E lè sa m fin resi jwenn tèt. Kounye a la m pou m al nan kanaval, pou m gen pati m pou m al pati, epi tou pou m al pèdi tèt mwen ankò. Fè 3 mwa m pa ka pati. Sa bon ke jan mwen, bon, bon, E m pa t fè paspò a san tèt. Bon, ou wè sa ki vin nan kanaval. Men m te vle ale. Ou konn nèg barikad la ki te boule a. Continue. Fantom, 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 yeah, Fantom. Yeah, yeah, yeah. Wi, misye te boule. Men m sonje lè sa frè, gen lè gon kouran ki te fè, ekip moun kouri. Menm chofè a kouri kite machin. Wi, wi, wi. Chofè kouri machin dife. Bagay sa yo, nan tout televizyon te konn ap bay sa frè. Wi, ap bay sa, ap bay sa. Men m te la frè. Lè chofè a fin kouri kite machin nan menn. Sa w konnen ki rive? Sa ki rive menm? Bon, m pral ba w. Nan kouri machin pase sou mwen. Non! Oh, ou te nan moun machin pase sou yo tou? Tande. On machin Kawotchou a pase sou tout figi m. Sou sa Fantom te ye a menm. Kawotchou a pase sou tout figi m baz. Sou tout figi m. Figi m nèt. Wè, m te ka pèdi zanmi m nan. Sa w konnen k sove m? E kay mè Silya m al achte yon konprime. M bwè konprime a depi lè sa m sou de pye m. Mè Silya vann bon konprime. Bon konprime. Bon ba, manzè. Bon konprime. Wi, bon konprime. Mesye, wè nou tout ap pale de bagay kanaval, mesye. Mwen menm sa k rive m nan, se bagay ki terib li ye, mesye. Continue. Premye fwa m pral nan kanaval, mesye. Gon kote k rele devan Èks, mesye. Eh, gad on pawòl, mesye. La, dousman bagay. Bon, lè m ap tounen, mesye, gon gwoup nèg, tout nèg a kouto, manchèt nan men, bagay. Sa w di m la? Baz, lè m ap, sèl mwen pou kò m. Wè sa m di w? Kounye a, lè m ap pase devan Èks la, mesye, m friz. Kounye a, lè m rive, nèg yo kenbe m. M di, mesye, nan kanaval m ap sòti. Nèg yo di, pa gen anyen sou ou. M di, non, m pa gen anyen sou mwen, non. Baz, nèg yo ale m, yo foure m nan foul la. Baz, nèg yo pike m a kout kouto, mesye. Manchèt, tout nan tèt. Nèg yo tèlman pike m a kout kouto mesye, m sezi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men m pa bay yon tak 100 fren. Lè m rive, yo kouri pran m. Nèg yo ale. Nèg yo panse m mouri. Ou pa al lopital? Lè m rive monchè yo vin pran m. Kòmsi moun ki t ap pase yo pran m. Y al lopital avè m. Kounye a lè yo rive lopital avè m, doktè a menm panse m ap mouri. Kounye a lè yo fè analiz pou mwen bagay sa yo, doktè a di m anemi. Doktè a di m anemi frè. E sa k fè w pa bay san? E sa k fè m pa bay san monchè? Si m pa t malad la mesye. Si w pa t anemi la w te mouri. Misye te mouri mesye. Amen. M t ap mouri frè. Bondye fè w t anemi kolòn. Mesye o frè pran lamen an tande papa men. Pa okipe nèg tande frè. Wi men. Se m bliye m ba nou lamen. Oh non mesye monchè oblije men. Se sa ki fè m ap kite w la men.